Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa nou pral pale nou de viktwa Ayiti fas avèk Barbad 3 gòl a 1 an. Nou pral gade tout gòl Grenadye yo te make nan match sa, analize taktik Migné an, epi pale de pwochen match Grenadye yo. Pa ezite abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, rete jiska lafen pou konn tout detay, epi al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Jan m te di nou an, Grenadye yo bat Barbad 3 gòl a 1 pou dezyèm match eliminatwa koup di mond 2026 lan e aktyèlman la yo klase dezyèm nan poul yo ak 6 pwen. Sa ki se yon bon bagay paske nou konnen se 2 premye yo k ap kalifye pou pwochen faz la e se la bagay yo pral kòmanse vin pi difisil. San n pa pèdi tan, ann al gade tout gòl Grenadye yo te make nan match sa avan nou fè analiz nou yo. Men menm pèsonèlman, m te byen renmen taktik Migné an, yon 4 2 3 1, avèk Duckens Nazon antanke milye ofansif. Menm si anpil moun di m se 4 4 2 yo t ap jwe, men m te wè Nazon pi lib sou teren an e prèske nan tout atak yo. Jan m te wè deplasman l lan, ta sanble se milye ofansif li t ap jwe oubyen yon 9 edmi. Men antouka jwè yo te montre yon bèl bagay, yon bèl koezyon dekip. Men pa bliye se fas avèk ti ekip n ap jwe, donk ann tann pou n afwonte gwo tenò yo. Migné bay prèske tout jwè chans yo, sèl 4 jwè ki pa t jwe nan rasanbleman sa. Gadyen ranplasan an, Alexandre Pierre, Garvin Metoussala, Dulis avèk Lambez. Pwochen match Ayiti yo se nan Lig dè Nasyon an, kote yo pral jwe 6 septanm fas avèk Pwètoriko, 9 septanm fas avèk Sen Maten, epi pwochen rasanbleman an se an oktòb. Epi 2 dènye match Ayiti nan tou eliminatwa sa se jiskan jen 2025, kote yo pral afwonte Aruba avèk Kiraso. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou te panse de videyo sa, èske pou nou Ayiti te fè yon bèl prestasyon? Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.